Bonjour, bonsoir, mwen se Lanlan e nou konnen ke mwen se prezantatris sou chanèl Interface lan e emisyon pa m nan se Lanlan Show. Jodi a mwen vini avèk yon lòt nimewo pou ou e mwen gen yon envite ki se Gaby. M ap kite l prezante l avèk nou menm e answit pou l ba nou plis detay sou li. Mèsi. Bonjour, bonsoir, sa depann de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Gabyland Eraz. Mwen se etidyan an jesyon an l'Université Publique de la Grand'Anse. Bonswa Gaby. Bonswa Lanlan. Se yon plezi jodi an pou Interface resevwa w sou plato l lan. E se pou la premyè fwa e nan non tout ekip Interface lan, m ap swete w byenvini. Mèsi Lanlan, mwen vrèman kontan dèske mwen sou plato a avèk nou e m ap remèsye tout staff lan ki te fè chwa de mwen pou mwen sou plato a la avèk ou jodi a, mwen vrèman kontan. Dakò Gaby. E tout fan Interface yo, m ap raple nou ke e nou te pran yon poz paske nou te gen yon ti pwoblèm e nou tounen avèk ou kounya. E n ap raple w se dènye emisyon nou genyen nan premye sezon an, dimanch n ap rantre nan dezyèm sezon an. Mèsi. Wi Gaby, jodi an se yon plezi pou mwen pou m rankontre w sou plato Interface lan. E èske w kapab pale moun yo de karyè w, kiyès ou ye an gwo, tou sa, kisa ki pouse w vin nan reponn prezan nan emisyon Interface lan jodi a? Bon, mwen menm, kòm mwen te di nou an deja, mwen se Gabyland. Mwen tèmine avèk etid klasik mwen. Mwen tèmine avèk etid klasik mwen. Mwen fè 3 zan nan jeni sivil. Malerezman, via sitiyasyon peyi a, mwen oblije fèmen dosye, mwen desann isi. E kounya la, mwen ap etidye jesyon nan l'Université Publique de la Grand'Anse. Ok Gaby, e men ou di m via avèk sitiyasyon peyi an, ou fèmen dosye w, men èske ou jwenn yon rezon vrèman ki pouse w, tankou ou fin fè 3 zan nan jeni sivil pou w vin fèmen dosye w lè w rive nan twazyèm ane? M twouve l enposib pou mwen, men èske w kapab pale moun yo poukisa fò w fèmen dosye w? Bon, ok. Fèmen dosye, se pa t nan tèt mwen, sa pa t nan tèt mwen, men malerezman, avèk jan peyi a ye, kidnapin, ensekirite, tou sa, manman m te deside pou m te rantre Jeremi, pou m vin kòmanse yon lòt etid, byenke li parèt grav petèt oubyen pa nòmal, men mwen te oblije desann pou mwen vin kòmanse yon lòt etid. Men m panse ke trè byento m ap gen pou m retounen pou m al ouvri dosye. Ok Gaby, e etan done ke Gaby nou nan mwa me, nou konnen ke mwa me se fèt dè mè, men èske jodi an ou kapab pale n lè ke ou rive nan moman sa, e m konnen gen yon chalè k ap degaje nan tout, sou tout moun nèt, èske ou kapab pale n kòman sa ye pou ou? Bon, pou mwen menm, fèt manman se pi bon fèt, se pi gwo fèt, se pi bèl fèt. Paske avèk manman, ou santi ke ou asire. Avèk manman, ou santi ke w ap viv yon lòt vi. Manman se reprezantan, reprezantan m mèt di Bondye sou latè. Avèk manman, ou toujou alèz. Manman fè kè w kontan. Manman toujou pi sansib pou ou. Oh, waw! M santi yon emosyon ke m pa ka menm eksprime pou m dekri manman m, paske manman, waw, manman vrèman, vrèman se yon bèl fèt. Gaby, m santi gen yon vibrasyon ki degaje nan ou menm e nan okazyon fèt dè mè sa, e m panse ke ou kapab pwofite moman an sou Entèfas pou w swete manman w bòn fèt e answit avèk tout manman nan lemond antye alò. Bon, manman m se Eraz Odèl. Manman, ou se tout sa m posede, ou se tout vi m. Se avèk yon jwa pou m ap swete w bòn fèt. Vrèman, m pa gen kado pou m ba w, m pa gen anyen pou m ba w, men ou konn sa k nan kè m. Ou konn sa k nan nanm mwen. Ou konnen ke ou se tout vi m. Manman, bonne fête ma chérie. bòn fèt. E m ap di bòn fèt ak tout manman nan peyi Dayiti e nan mond lan. Ok Gaby, Interface kontan resevwa w. Gaby, mwen gen yon kesyon pou ou. E m ap poze w li, men w ap reponn li aprè poz la. Manman w avèk papa w, kiyès ou pi prefere? N-I-K-O. Top Records. Figens on the mic. Yo. Dlo je li, swè kò li, tout ap ekoule. Yo fòme yon sèl ki bay ekspresyon tout kalte doulè. Yon moman ant lavi ak lanmò, li antrave ak yon lòt ki bay defòmasyon vant k alonje nan zantray li. Tranche l te vini, li parèt kòm ekspresyon kòporèl li. Tande tout rèl li, bri kè li ki mete ansanm pou bay pòtrè soufrans. Yon soufrans k ap anonse yon nesans. Se la pou l jwenn fòs pou l pouse. Se pa fòs tout mouche, s on fòs ki lakay fanm sèlman. Se verite frè m, mwen pa bezwen fon sèman. Nan sèn nan, fen an se te vwa yon bebe. Yon lòt vi, se siy ladelivrans. Vizaj k ap souri, se koulè esperans. Nan soufrans, yon manman k pran tan fè pitit li. Kontan wè pitit li, se fwi li, tout vi li, se mizè li. Yo. Manman s on zanj, men l pa gen zèl. Li pote yo andedan kè l. Li bay lavi san l pa fè bri. Li bò kote w. Nou tounen aprè poz lan e mademwazèl Gaby pral reponn kesyon mwen te poze l lan. Mèsi Lanlan, mwen vrèman kontan pou kesyon an e se yon plezi pou mwen pou m reponn. Bon, pou mwen menm, m pa gen yon moun ke mwen prefere nan fanmi m paske manman m avèk papa m, m kwè ke nivo lanmou an li ekilibre 50 50. Paske san papa m, mwen pa t ap ka la, ni san manman m, mwen pa t ap ka la. Si manman m avèk papa m pa t met tèt yo ansanm, jodi a la m pa t ap ka sou plato a ansanm avè w. Kidonk, lanmou ke manman m avèk papa m gen pou mwen e m gen pou yo, li trè sentre, donk mwen pa gen yon lanmou plis pou yon lòt ke yon lòt. Ok, mèsi Gaby, mèsi dèske w reponn kesyon mwen an. E mwen gen yon lòt kesyon pou ou, lòt kesyon mwen an se ke, e mwen souvan wè jèn, sitou nan sosyete pa nou an, ki gen pwoblèm avèk manman. Paske dèfwa, lè yo rive nan laj pibète, toujou gon ti pwoblèm. Men, èske sa te rive w? Bon, Lanlan, mèsi ankò pou kesyon an, e se yon plezi pou m reponn kesyon an. Mwen menm avèk manman m, depi ke mwen te tou piti avèk manman m m ap leve, nou te vrèman alèz. Nou te gen yon lanmou ki te vrèman kwense antre nou. Sa vle di m gen dwa gen bagay la, m di manman tèl bagay, tèl bagay, manman m di Gaby tèl bagay, tèl bagay. Nou pa t vrèman, m pa t gen pwoblèm avèk manman m. Paske mwen vrèman etone lè m wè gen timoun ki gen pwoblèm avèk manman yo. Men mwen menm depi lontan mwen alèz avèk manman m, mwen pa gen okenn pwoblèm avèk manman m, kidonk nou te toujou alèz, m pa t janm gen pwoblèm avèk manman m. Ok Gaby, n ap pwofite kesyon sa pou w tou, si w ap lanse yon mesaj pou jèn ki nan laj ou ki gen pwoblèm sa avèk paran yo e sa ki nan laj foli tou, kisa l t ap ye? Bon, mwen menm, mesaj pa m pou jèn yo. Jèn yo, sa nou ka fè ki pi byen, se chèche alèz avèk manman nou. Paske manman pa gen pwoblèm pou sa. Menm si nou wè nou fè yon bagay, y ap pale, yo mèt di sa yo di nou se pa vre. Kè yo p ap pèmèt sa vre. Kè yo p ap pèmèt yo fè sa sa yo di n y ap fè a. Kidonk, konsèy mwen pou nou se mete nou plis alèz avèk manman yo. Paske lè nou alèz avèk manman yo, se tout yon plezi pou manman yo, se yon fyète pou manman yo, paske se sa k te rive m mwen menm lè m te mete m alèz avèk manman m, m te wè ke li te vrèman kontan, li te apresye jès lan, kidonk se sa k fè mwen ak manman m, nou toujou rete bon kolòn pou jis kounye a. Bravo, bravo Gaby. Ou menm avèk manman w se bon kolòn. Gaby mwen kontan anpil, anpil, anpil. E se yon plezi pou mwen chak fwa m jwenn yon jèn ki renmen manman l, ki toujou fyè pou l pale de manman li. Mwen menm osi, mwen toujou fyè pou m pale de manman m, paske Manman pase anpil, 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 anpil mizè avan ke ou rive nan pozisyon ke nou ye an la. San li, m pa kache di w sa, mwen m pa t gen lanmou papa, m pa t jwi lanmou papa, men lanmou manman an, mwen jwi l anpil, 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 anpil. E depi 8 jou bebe, l ap bat mizè avè m, de nos jours, li poko janm fatige. E fan Interface yo, Gaby sot ban nou bèl konsèy la, ki se alèz avèk manman nou. Ou kapab toujou alèz avèk manman w. Dèfwa menm lè w wè manman ap fè ti tire pye, se pa vre. Gen yon pwovèb kreyòl ki di, manman chen pa janm mòde pitit li jis nan zo. Se verite. Mwen menm depi ke m ap leve avèk manman m, m toujou prè pou m ba l tout verite nèt. Peu importe. Depi l vin sou mwen lan, l fè tèl bagay. Depi m fè l, wi manmi m fè l, men poukisa m te fè l? E bon kolòn mwen jan w tande Gaby sot di a. Gaby jodi an, men si ke nou menm antanke jèn k ap leve nan depatman Grandans lan, si ke nan tèt pa w, si ke ou ta genyen pou mete yon espas kote pou manman yo rekreye yo, e kòman w ta fè sa? Bon, mwen menm, si m te kapab, nan jou fèt dèmè a, mwen wè anpil bagay ke m te ka fè pou manman yo. Mete manman yo nan yon anbyans, mete yo nan yon espas pou yo nan yon anbyans, pou kè yo kontan, pou yo te avèk pitit yo, pou pitit yo ap fè yo santi yo byen, paske manman renmen lanmou pitit yo anpil. Yo renmen lanmou pitit yo anpil. Mwen menm si m gon bagay m te ka fè se t ap mete tout manman yo ansanm avèk pitit yo nan yon espas pou yo nan yon anbyans jou sa pou yo pa regrèt tout sakrifis ke yo te fè pou pitit yo. Si w gen yon mo ankourajman w ap voye pou manman yo, kisa l t ap ye? Manman yo, ankourajman ke m te ka ban nou, menm si nou ta wè pitit oubyen mari oubyen sosyete a pa ta ban nou rekonpans, men toujou konnen ke n ap jwenn rekonpans lan bò kote Bondye, paske nou travay anpil, nou goumen anpil pou sa, e mwen p ap janm sispann renmen nou, kit manman pa manman m, kit li se manman m, mwen renmen nou anpil pou efò nou, pou kouraj nou, pou tout sa nou ye nan vi tout pitit. Mèsi Gaby, ann fè yon ti voye pye sou papa, sou gason k ap ansent fi ki p ap okipe pitit yo. E nan moman sa a, kòman manman ou konn ki doulè manman ap andire? E n ap pran yon poz, n ap tounen avèk kesyon sa a. Yeah! Dadlen Jeff, Manmi ou manke m! M pap janm bliye w. M ap di ou Rest in peace. Si ou pa la pou mwen, se fòt la sosyete, lavi ou moke, manman ou manke. Si ou bay vi ou pou mwen, se yon chwa ant nou de, lavi ou moke. Manman ou manke. Manman, si w pa t jete m, se pa t pou jijman sosyete, ni tou pa t pè lajistis, nan sans yo te ka mare w. Ou te jis fè yon chwa, malgre m se te premyè pitit an, ki ta pral raple w yon madi swa te gen 5 jenn gason ki ta pral vyole w. Jou sa ou te fin fou, ou pran lari a san sandal, ak rad dechire sou ou, al gen konesans lopital. E pou te ka jwenn san manman, se te anba batay, pa t gen doktè ak materyèl, nou konn lopital jeneral. Se fòt la sosyete, lavi ou moke, manman ou manke. Si ou bay vi ou pou mwen, se yon chwa ant nou de, lavi ou. Mwen tounen avèk Gaby. Gaby, kòman w twouve sa pou yon gason ansent yon fi, li abandone l? Se sa k ap fè aktyalite nan sosyete nou an de nos jours. Mèsi Lanlann pou kesyon an, m pral eseye reponn. Pou mwen menm, yon gason ki ansent yon fi li abandone l, se yon gwo bagay ke li fè. Paske nan moman ke fi ansent lan, l ap bezwen prezans mari l oubyen mennaj li, l ap bezwen moman pou l lopital, moman chagren, moman tristès, tout sa, l ap bezwen pou nèg la ta bò kote l. E anplis tou, lè timoun nan fin fèt, l ap bezwen lanmou papa l. Paske timoun nan bezwen ni lanmou manman l, ni lanmou papa l. Si l pa gen lanmou manman l, li pa gen lanmou papa l. Oubyen tou si l gen lanmou manman l oubyen li pa gen lanmou papa l, l ap afekte nan li menm. Paske fòk papa a la pou li ede timoun nan. Paske si se sèl manman an, li p ap kapab pou kont li. Fòk yo tou de mete ansanm pou yo ka fè edikasyon timoun nan epi pou timoun nan ka jwenn lanmou tou. Gaby, mwen twouve sa vrèman, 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 vrèman tris pou yon gason gen kè ansent yon fi e anplis pou l abandone l. Wi, se vrèman grav paske nèg la lè l fè sa, li pa mete l nan pozisyon pou l konprann si se manman l oubyen sè l oubyen yon lòt fanmi l sa te rive, kijan li t ap santi l. Paske lè w fin ansent e moun nan ou kite l ou abandone l, sa ka koz menm lanmò, paske gen moun ki gen dwa kite tristès pote l ale, swa li malad oubyen kòm yo konn di ke li fè eklanmsi tou sa nan pandan l ansent lan, sa ka menm koz lanmò, sa vle di yon nèg ki fè sa m twouve ke li mechan anpil. Mwen menm Gaby, An verite, an verite, si ke yon gason fè m yon aksyon konsa, m p ap gen okenn konsiderasyon pou li. Wi, pou yon fi ki sibi yon aksyon konsa, li pa ta dwe gen konsiderasyon pou nèg la, paske nèg sa li vrèman mechan lè li fè yon aksyon konsa, paske fòk fi an gade ke nèg lan ka koz lanmò l lè l fè yon bagay konsa. E konsèy mwen pou tout manman jèn fi ki ap leve nan moman konnya yo, konsèy mwen se pa bay gason pye sou nou paske lavi an konnya fanm avèk gason nou egal se 50 50 bagay la ye pa gen kesyon de gason gason 100 pou 100 li vin la li pase yon lòd li di cheri se ouvri janm ou. Kouche pou mwen, epi mwen menm pou asepte. Pa gen bagay sa, vi an se 50 50 li ye, fòk nou pran karaktè nou, nou menm medam pran karaktè nou, pa kite gason e sal konpòteman nou, pran konpòteman nou pase l anba pye, jwe sou fason ke n ap aji, jwe, evite sa yo, lè w wè gason an vini pou l kanpe konsa paske nou wè nan peyi nou an. Sa k ap fè aktyalite se ke se jèn gason, pran egzanp de kidnapin, e y ap ansent tout bò lari an la, timoun k ap kenbe zam, se vyòl, vyole jèn fi. Men nou menm medam, jodi an se, ou wè emisyon sa, se pou nou pèsonèlman. Nou sipoze pran men nou, pran men nou, konnen nou se fanm. Fanm nou an ekri avèk gran F, nou pa sipoze kite gason ap pase pye l sou nou e Gaby pou m tounen avèk ou mwen vle pale w de gason ki ap leve men sou fi mwen menm antanke fanm se kòm tou pa gen yon gason k ap oze fè m sa tou mwen menm tout jan w wè m piti an la m pa pitimi pa gen gason k pral oze leve men sou mwen m pa konn pou ou Gaby. Lala, ou ta wè ke yon gason pa ka fè yon moun tankou m sa. Premyeman, gen 2 rezon ke ki fè m ap ka fè sa. Premyeman, m pa yon moun ki pral sou kont gason. M pa yon moun ki pral sou kont gason, sa vle di, si gason an ka fè sa, Gabriel ka fè l tou. Kidonk, ou pa gen okenn dwa pou w ta vin leve men sou mwen. Dezyèmman, mwen, jan w ap gade m nan la, m pa piti. M pa bay piyay mwen menm. Ou di m, è! M di w e. Ou di m fè sa, si w ka di m fè sa, m ka di w fè sa tou. Ou pa bezwen konnen ke piske w wè m kout jan m kout lan la, pou w di konsa ke, o, Gaby nan fè sa. Non, m p ap pran l nan men w. M pa konsa mwen menm, m p ap pran l nan men w. E fanm bon mwen ye, m konn sa. Ya. Ou konnen fanm bon mwen ye konsa. Mwen menm, mwen menm, sa se si. E mwen menm m pa tolere gason k ap leve men sou fi. E ou wè, sa se, ou wè m di w sa avèk tout mwen menm. Depi m nan yon espas, m jwenn yon gason ap leve men sou yon fi, m pa bezwen konn fi an, se yon fanm menm jan avè m li ye. Gason sa ap pase yon move moman anba men m. Sa vle di, chak lè m di l sa, l ap pase yon move moman anba men m. Mezanmi, imajine w byen, yon fi, se fanm nan k fè gason an, se sa l pa konnen an. Se fanm nan fò w, se li k pote w 9 mwa nan vant, ba w 18 mwa tete. Men pa pou ki rezon kounye a la, nou pa respekte medam yo, nou pase pye nou sou kou yo jan n vle, nou fè tout bagay la. Lavi an se 50 50 li ye. Ou menm jèn fi ki poko nan fwaye k ap gade emisyon sa, ban m di w byen. Wè, pran lekòl ou oserye. Wi, pran lekòl ou oserye. Paske ou wè lè yon fi pran tan l, li prepare tèt li, pa gen gason k ka vin oze l tankou al leve men sou li. Si w kite yon gason leve men sou ou, se ou k vle. Paske yon fwa ke w fin prepare tèt ou, ou prepare demen w, ou rive nan yon nivo kote lè gason an rantre a 10 000 dola anndan kay la, ou menm ou ka rantre a 20 000. Fò toujou mete sa nan tèt ou, lè gason ap rantre a 10 000, m ka rantre a 20 000. Se sa k fè gason an sipoze toujou respekte m. Mwen menm, m respekte gason an, menm lè se nan kòt li, yon zo nan kòt li yo te pran pou yo te kreye m. Men, sa pa vle di, pa gen okenn kote nan Bib lan ki di konsa ke pou fi an lage kò l bay gason an. Cheri, lajan estidyo ap mande nèg lan, ou ka fè l tou. Lajan alonj ou ap mande nèg lan, ou ka fè l tou. Lè w rive nan yon pwogram oubyen nan yon bar avèk nèg lan, lè l pral peye yon grenn byè pou ou, fò w di, non cheri, ou mèt poze w, m ap peye. Lè konsa nèg lan ap gon ap toujou respekte w, li pa ka pran yon twal anba pye l, sa se si. Gaby n ap tounen avèk manman yo. Men m bezwen konnen poukisa se chak lè fèt dèmè yon, kòman m ta di sa, yon lanmou ki degaje anplis pou manman yo. Poukisa depi oparavan, mwen menm chak jou m leve m toujou fè manman m santi ke m renmen l, m renmen l e m vle travay, m vle travay pou m asire demen l. Chak jou m leve m fè manman m santi sa. Men poukisa lòt jèn fi, pa lòt jèn fi, dans le monde entier se lè fèt dè mè yo plis gon chalè konsa. Kòman? Bon, lè nan, sa mwen menm mwen ka di, manman yo pa enpòtan sèlman lè fèt dè mè. Manman yo sipoze moutre yo lanmou ke yo gen pou yo chak jou. Paske chak jou se fèt. Mwen menm chak jou se fèt avèk manman m. Se sa k fè w gen dwa wè m gen nimewo prefere m fè chak jou avèk manman m fè l. Toutan m ap rele l pou m pale avè l, pou m di l sa k gen la kolòn, se konsa n pale nan telefòn. Montre manman m lanmou chak jou l gen pou mwen. Bon, m te gen dwa lè fèt demen m pa menm rele l pou m di l bòn fèt, paske li tèlman abitye avèk lanmou ke m ba l chak jou, li gen dwa pa menm rann li kont si jou a e fèt demen l ye, paske m ba l lanmou chak jou, paske lanmou manman ou li pa limite, pa gen non jou ke w dwe bay manman w lanmou, ou sipoze bay manman w lanmou chak jou ou leve, chak jou se fèt manman. Mwen menm se sa fè m toujou ap poste manman m sou stati m chak jou, sa vle di se pa lè fèt demen a pou m ap poste l, pou m ap moutre l ke m renmen l, m toujou moutre l ke m renmen l, ni lè m bò kote l, ni lè m pa bò kote l, ni lè m gen bagay pou m ba l, ni lè m pa gen anyen pou m ba l. Wi sa m dakò avè w Gaby, paske manman, manman m te di se youn nan moun ki pase plis mizè nan vi a. E mete sa nan tèt ou, ou menm ki se fan Efas k ap gade emisyon sa. Manman w te mèt pote w sèlman 9 mwa nan vant li ba w 18 mwa tete, ou sipoze respekte l. Pa di ke manman m te pote m sèlman 9 mwa nan vant, li te ban m 18 mwa tete, li pa t fè anyen pou mwen, jodi an m milyonè, m gen lajan, m pa pran swen manman m. Non, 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 non. Li fè pi gwo sakrifis lan pou ou, li fè l. Li mete w sou tè a. Mwen menm, chak jou, chak jou mwen menm toujou fè manman m santi lanmou ke m gen pou li an. M gen yon zanmi m ki toujou gen pwoblèm sa avè m. Depi wè m al nan yon fèt, m mèt jwenn yon sirèt, m ap pote yon goud pou manman m. Sa se si, m ap pote yon goud. Zanmi m nan toujou di, men, menm yon sirèt, ou pote yon goud? M di wi, fò m pote yon goud pou manman m. Paske m di, se li menm ki te papa m, se li menm ki manman m. De nos jours la, se li ki manman m, se li papa m. Rele l a minwi, l ap prezan. Rele l a midi, l ap prezan. Men m sipoze toujou fè l santi sakrifis li fè pou mwen an, l pa fè l an ven. Mwen renmen l, mwen renmen manman m anpil, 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 anpil. Pa gen anyen sou tè sa m ap renmen plis pase manman m. E m ap pwofite okazyon sa pou m di manmi cheri m nan bòn fèt, bòn fèt. Malgre toujou gon jalouzi, yo di m se e mwen manman m pi renmen. Lòt timoun yo toujou di e mwen manman m pi renmen. Bòn fèt manmi Lanlan. Yo pa konn kòman lanmou an degaje. Bòn fèt manmi. N ap pran yon poz, n ap retounen toutalè. Mèsi. E mwen menm avèk Gaby pral fè yon ti pale sou òfelen yo. Nou konnen nou pa ka bliye yo nan sosyete an. E m ap tou pwofite di Bilen ti kouraj, mwen konnen ke ou pèdi manman w, kouraj. Se pa la fin du monde e m panse ke tout bon prensip li te ba ou yo, w ap toujou kenbe yo e y ap sèvi w anpil nan lavi w. Mèsi. Gaby. Bon, pou mwen menm, kisa m ka di òfelen yo? Se pa paske nou pa gen manman pou nou panse vi an, tout bagay fini. Paske imedyatman ke ou trase chemen lavi w, ou ka toujou rive san manman. Sa vle di, se byen ke manman la pou kontribye nan avni w, nan tout sa w ap fè, men imedyatman ke ou jere tèt ou yon fason, ou kapab rive san manman. Sa vle di, manman w, li se yon gid vrèman, men ou menm tou, si ou pran tèt ou, met tèt ou an plas, ou aplike kit li te gentan di w yon bagay oubyen potko di w, ou ka toujou rive nan vi a. Kidonk, m ap di nou kouraj, kouraj, pa dekouraje nan moman sa. Kouraj avèk tout moun ki pèdi manman yo oubyen papa yo. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa t jwenn lanmou papa paske m pa t gen papa. Depi m tou piti, se manman. Men, Dye mèsi, mwen gen yon bon manman ki jwe tou lè de wòl. Ni manman, ni papa. Dèfwa m konn menm poze tèt mwen kesyon pou m di, bon, èske si m te gen papa, sakrifis sa yo manman m t ap fè yo? Tèlman manman m konble vid pa m nan. Gendwa ou menm ou pèdi manman w, papa w pa ka konble vid lan. E gendwa ou menm ou pèdi papa w, manman w pa ka kenbe konble vid lan. Men m ap di w se pa mouri w mouri pou sa, se pa egziste w pa egziste pou sa. E ou toujou, ou sipoze fikse vè lavan. Pa fè konsa. Dèyè a pa kite anyen pou ou. Se devan ki kite yon bagay pou ou kapab toujou trase chemen w jan ke w vle. Ou menm ki pa gen manman, e m konnen w ap andire anpil. Tout moun ki pèdi manman yo oubyen papa w, kouraj, kouraj, kouraj. E nou pap bliye frè nou John Melendy Etienne ki se frè nou nan entèfas, frè nou nan entèlèk. N ap di w kouraj Benens, kouraj, se pa la fin du monde. M panse ke manman w te aprann ou anpil bèl bagay nan vi an e l te ba w anpil bèl prensip. M ap mande w pou w toujou kenbe yo pou w ale vè lavan. Toujou fikse yon objektif, pa vire dèyè paske dèyè a pa kite anyen ditou pou ou. E ou menm ki pèdi manman w, konnen ke 30 me se pral pi move jounen ke w pral pase nan lavi w, ou menm ki te konnen kisa yon manman reprezante nan mond lan, m konnen ke se pral pi move moman ke w pral pase nan vi w, men jodi an Entèfas vini pou l di w, E lanmò se yon pasaj oblije li ye, pran kouraj, pa dekouraje avèk lavi, pa dekouraje paske nou tout ki la gen pou n pase nan pòt sa ki se lanmò. Nou tout nèt ap pase nan pòt sa, mwen menm m ap pase, Gaby ap pase, e kameramann nou Belo ap pase nan pòt sa, nou tout nèt ap pase, pran kouraj, pran kouraj, pran kouraj e. Se pa la fin du monde e m panse ke w pèdi manman w. Toujou gen yon sous motivasyon lakay ou. Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Mwen te kontan avèk nou. M ap remèsye kameramann mwen Belo, Belo Pic. W ap jwenn w ap jwenn li sou Instagram, Facebook e ou kapab si w bezwen pou m fè bèl foto pou ou, choute bèl videyo pou ou menm jan avèk pa m nan, ou kapab rele mwen nan nimewo sa ki se 44 18 73 15, 44 18 73 15. Ou kapab rele mwen nan nimewo sa, m ap mete w an kontak avèk Belo Pic. Gaby, mèsi anpil, anpil, anpil dèske w te prezan nan emisyon Entèfas lan. M panse ke E se pa pou yon dènye fwa, Entèfas ap toujou envite w nan emisyon l. E Lanlan Show gen pou l envite w nan Entèfas Love. Pral yon jou dimanch, m pa konnen si se kreye w pral kreye yon ti boubout pou vin sou plato an la e pou vin bay jèn parèy ou yo konsèy de sa k rele renmen pou paske gen anpil jèn ki renmen ki pa konn sa k rele renmen, ki pa konn renmen oseryezman. N ap tann ou, n ap remèsye Mika 509, gwo bout tonton gason ki toujou la pou sipòte nou. E n ap remèsye madam Nadia dèske l toujou reponn prezan nan aktivite nou an, li toujou ban nou lokal pou l sipòte nou. Merci, à bientôt, bye bye! Entèfas, mèsi paske yo te envite m sou plato a. M ap mande tout fanatik Gaby Led avèk Lanlan Show yo pou yo like, kòmante epi abòne ansanm avèk nou. Mèsi, orevwa!